Hello, bonjou tout fòs YouTube mwen yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a m pote yon lòt videyo pou nou. Pa rapò a tit la, minyati la, nou ka deja wè de kisa m pral pale. Anvan menm ke m antre nan videyo a, m ap mande si w poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la, w pap regrèt. Pa bliye like, kite kòmantè epi pataje. Jodi a m vin pote pou nou tout chanjman ki fèt nan yon fanm lè li ansent. Se poutèt sa m ap mande nou pou nou pran yon ti konsyans pou n sispann rabese fanm e pou nou kapab bay manman nou lanmou pandan ke li vivan. M ap mande nou pou nou kapab pataje videyo sa pou plis moun kapab jwenn li. Gen anpil moun, sitou pandan moman gwosès la, se sèlman vant fi an ki gwo, men yo pa konnen se tout kò an ki transfòme pou bebe an li menm li rive viv anndan l oubyen kò fi sa li menm li sibi konsekans. Ok, anpil konsekans bebe ki nan vant li an. Avan m avanse, m ap di nou ke men kèk ti konesans nou dwe konnen e pou nou kapab sispann konfonn e pa rapò avèk trimès yo. Premye trimès la, li kòmanse de 0 a 14 semèn. Dezyèm trimès la, se de 14 a 28 semèn. Twazyèm trimès, se 28 jiskaske ou akouche. Gen chanjman lakay yon fi ki ansent ki diferansye de yon fi ki pa ansent. Se bagay nou ka jwenn lakay yon fi ki ansent. E m ap di nou ke li pa oblije prezante tout sa yo ke m ap di nou an, lè yon moun li menm li ansent, li pa oblije prezante tout sa yo ke m pral di nou an. Premye bagay la, nou wè ke kè l vin gwo, gen plis surchaj, li pral gen plis likid pou l kapab ponpe, e venn li tou vin dilate, misk yo, yo vin lis, yo relache a presyon matris la ki ap vin pèmèt aske li fè venn, sa yo rele venn kav enferyè la, venn ilyak, yo vin bay fanm ansent lan varis, ki se lè venn yo, yo menm yo tòde, nou ka wè nan pye moun nan, se menm bagay sa ki koz fanm ansent konn gen emoyid. Emoyid la se venn ki nan rejyon anis lan ki dilate. Volim san an, li menm li ogmante de 50 pou 100 akoz de bebe pou l kapab bay oksijèn. Gen anpil Ayisyen ki anemi, se sa k fè lè ou ansent fò w al lopital pou wè si w merite fè. Yon fi ki ansent li bezwen 1000 miligram fè, 500 pou globil wouj yo, se globil wouj yo nou kapab di se selil nan san ki transpòte oksijèn pou kapab respire, pou pote l bay lòt ògàn yo, pou kò a li menm li kapab pwodui enèji pou kenbe l an vi. Epi nou bezwen 300 miligram fè pou bebe ki nan vant lan e 200 miligram pou akouchman. Nou wè poukisa yo konn bay fanm ansent tablèt fè pou l kapab bwè. Paske lè ou ansent, ou bezwen anpil fè. E nou kapab di osi, gwosès la li menm li pote 6,7 lit dlo nan kò fi an, 3,5 lit pou bebe ki nan vant li an, pou likid amyotik la, ok, ki se likid bebe an li menm li ap naje nan vant manman an. Sa li menm li jwe yon wòl pou kapab anpeche bebe an li pran chòk nan vant manman, li pèmèt bebe an fè echanj tou pandan li nan vant manman. 3 lit pou manman, matris la, tete, pou tisi, e se yon ansanm de selil ki nan atikilasyon yo, se sa k fè nou konn tande fi ansent konn ap plenyen doulè nan do oubyen yo gen doulè nan senti. Akoz de venn yo ki konprese avèk anpil likid li gen nan kò l, pye fi ansent lan li menm li konn gwo e men l tou konsa vizaj li, pon pye l, ekstremite yo, yo menm yo konn genyen edèm ladan l yo ki gonfle. Edèm nan, se lè espas ki separe tisi yo, yo menm yo vin gen twòp dlo deja, yo fon, e fò m raple nou tou ke, ok, fi a li menm li pran 6,5 lit dlo lè li ansent. Men, si n ta remake yon sèl kou, kò fi ansent lan li menm li anfle anpil, se kouri al kay doktè, sa konn de yon siy de eklanmsi. E fi ansent lan, lè li ansent, li ap pran pwa, ok, sa li menm li gen rapò avèk matris la, sen yo, dlo ki ogmante a, fi a li menm li pran 24 liv lè li ansent, 2 liv pou premye trimès la, 11 pou dezyèm trimès la, 11 pou twazyèm trimès la. Nou konprann? Yon fi li menm li pa dwe megri pandan ke li ansent, si sa rive se kouri al nan doktè ansanm avè l. Epi li konn gen difikilte pou l kapab respire. M te pale nou sa deja nan yon lòt videyo, lè fi a ansent, li gen difikilte pou l respire. Tcheke l nan lòt videyo avan yo. Nou konn wè ke fi a li menm li plede ap pipi souvan lè li ale, li pa bay anpil pipi nan premye trimès la, se akoz de matris la ki ap konprese vesi a. Vesi a nou konnen se blad ki kenbe pipi an. Epi nan fen gwosès la, se tèt bebe a ki konn ap konprese vesi a. Fi a li menm li konn genyen ezofajit. Ezofajit se tib ki pèmèt aske manje li desann nan estoma a, sa li menm li vin anfle, ok. Se sa ki koz de refli asid ki nan estoma ki ap plede monte nan gòj. E se matris la ki pran volim, ki pral konprese estoma, epi asid la li menm li pral pase de estoma a ezofaj. Se sa k fè fanm ansent yo konn ap plenyen de yon doulè anba kè yo, li santi bagay la li menm li ap monte. Epi lòt bagay ankò, yon fi ansent li menm li ka santi, fi a li konn santi ke li konstipe, se sa ki fè avan chak akouchman, yo konn fè fi a li menm li vide entesten li, se pou lè l ap pouse bebe, pou evite bebe a li menm li kontamine nan twalèt. Konstipasyon an ka koz yon òmòn ki rele pwojestewòn, ki ralanti mouvman entesten an oubyen nou kapab di trip yo, e yon lòt bagay ke li koze ankò, li konstipe, men sitou nan fen gwosès la, se akoz de matris la ki konprese trip la. Matris yon fi ki pa ansent li peze anviwon 70 gram e li gen yon kapasite de 10 mililit. Matris yon fi ki ansent li peze 1100 gram e li gen yon kapasite de 10 lit oubyen plis. Aprè fegondasyon, moun nan li menm li pa sipoze ovile. Akoz de kò jòn nan k ap sekrete pwojestewòn nan, si gen yon pwoblèm nan sekresyon pwojestewòn nan, sa ka fè moun nan li menm li fè yon avòtman. Nou kapab di sa se youn nan rezon ki fè gen anpil fi ki fè yon avòtman e san yo pa t atenn, sitou fi ki fè kis nan ovè yo, ok, ki rive ansent san sa li menm li konn rive yo. Po moun nan tou li kapab gen vèjti, sa nou rele mak pitit la, akoz de kò a li menm li detire, akoz de pwa li pran aprè akouchman, kò a li menm li vin ratresi ki koze vèjti la. Li ka gen sa yo rele linea negra, yon liy ki sòti depi nan lonbrit li pou l kapab abouti a basen li, pafwa li konn kouche, li kanpe. Ok, li ka genyen klosma oubyen melasma, yo rele yo mak gwosès. Tach sa yo, yo menm yo konn pouche, yo konn pouse, eskize, nan vizaj li, nan kou l, epi tach sa yo, yo menm yo ap vin disparèt aprè akouchman. Fanm ansent lan li menm li konn vin pi nwa, koulè moun nan ki vin fonse a, se akoz de sekresyon melanoptik stimulating hormone, ok, se sa ki koz sa. Epi aprè 2 mwa, tete li kòmanse ap ogmante volim, pwent tete a li menm li vin fonse, epi yo kanpe, epi nan fen mwatye gwosès la, si l mase tete l, li ka wè yon sekresyon jòn ki ap sòti ladan l, ki se kolostwòm nan. Si tete l ap bay sekresyon anvan lè, se kouri ale kay doktè rapid, li pral sibi yon siy ki se avòtman. Lòt bagay ankò ki se tiwoyid, li konn ogmante volim tiwoyid lan, se yon glann ki nan kou, se sa k fè kou fanm nan li menm li ansent, li konn vin gwosi. Jansiv li osi, li konn anfle, men li disparèt aprè akouchman. Cheve yo menm tou yo konn tonbe, zye l konn gen tach wouj ki disparèt aprè ke li akouche, li konn genyen akne. Yon fi ansent, li konn chanje imè akoz de chanjman nan sekresyon òmòn yo. Donk, fò n kapab sipòte yon fi, yon moun ki ansent, swa manman, sè, nenpòt moun li ye a, fòk ou kapab sipòte l, paske se pa yon bagay ki piti, se pa yon mens afè ditou, ok? M espere ke nou te konprann videyo sa, pataje videyo sa bay yon mari ki gen madanm ni ansent, bay yon tonton, bay yon sè, nenpòt moun ki gen pou l kapab ansent, pou l konnen kòman kò l li menm li pral chanje, èske li prè a chanjman sa yo. Si toutfwa ou ansent ou pa t gen yonn nan bagay sa yo, di glwa a Dye, paske gen anpil moun ki soufri anpil de bagay sa yo, men kite m di w, ansent pa yon maladi, se yon benediksyon ke li menm li ye. M espere ke videyo sa li menm li te ede w. Pa bliye mes amours, si w poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la, w pap regrèt. Pa bliye like, kite kòmantè, epi nou ap wè ankò nan lòt videyo. Bye!